Frè m ak sè mwen yo, n ap selebre jodi a fèt Latransfigirasyon. Ebyen, nou konnen genyen gwo mistè nan linivè a. Jodi a, nou ap selebre yonn nan gwo mistè Bondye yo. Se sa nou rele mistè Pak la. Plan Papa a, se te pou Pitit Gason l lan ta soti nan soufrans al nan lajwa, soti nan imilyasyon al nan laglwa, soti nan lanmò al nan lavi. Jezi te mouri, apre sa yo te antere l, yo te plante l tankou yon grenn sou tè a. Glwa Papa l se tankou solèy la ak pouvwa Lespri Sen an ki bay lavi. Tankou lapli a te nou te vin sou li epi leve l soti vivan nan lanmò avèk bèl pouvwa li. Ebyen se konsa lè ou plante yon grenn, plant lan li jwenn lapli, ebyen l ap leve. Kidonk nou kapab di transfigirasyon Jezi a se te yon kado pou apot yo, pou yo te kapab prepare yo pou eprèv lanmò Jezi a. Li te fèt pou l fòtifye lafwa yo nan jou eprèv sa a. Konsa, lè yo sonje glwa Jezi sou mòn nan, yo te kapab andire lanmò li a ak espwa pou rezireksyon li. Men, eskandal kwa a te twòp pou yo, jiskaske Jezi te aktyèlman leve soti vivan nan lanmò. Nou genyen benediksyon pou nou gade dèyè nan lafwa sou mistè Pak la. Nou kwè ke Jezi te mouri epi l te leve soti vivan nan lanmò. Sa fè nou konprann ke transfigirasyon an se te yon prelid a rezireksyon an, se te yon avangou de rezireksyon Granmèt la. Tout bagay sa yo te fèt pou benefis nou, pou delivre nou soti anba peche. Kidonk, Jezi ban nou sakreman rezireksyon an, yon garanti pou lafwa nou ak yon fòs pou lespwa nou. Jezi te pwomèt, Si nou manje kò mwen epi nou bwè san mwen, m ap leve nou nan dènye jou a. Nou kanpe ak diyite pou nou resevwa kominyon an, paske kanpe se siy lafwa nou nan rezireksyon Jezi a. Bondye ki gide tout mistè linivè a p ap manke mennen nou nan lavi pou tout tan an. Nan levanjil jodi a, se sèlman Pyè ki te jwenn mo pou reponn a aparans glorifye Jezi a e dezi li genyen pou l bati tant pou Jezi, Moyiz ak Eli te sèlman demontre kijan li pa t konprann transfigirasyon an. Pyè te fèk kòmanse wè Jezi pa yon anseyan òdinè. Li te kòmanse wè Jezi se Granmèt la, Bondye Moyiz ak Eli, Bondye lalwa ak pwofèt yo. E se sa li te wè, ki te ranpli kè l ak kè kontan. Se konsa li di, Granmèt, li bon pou nou isit la. Frè m ak sè mwen yo, li bon pou nou avèk Granmèt la. Se pou sa nou te kreye. Kit nou rann kont de sa, ebyen, ke nou rann kont de sa ou pa, kè nou swaf pou Bondye e ke nou kapab di e nou konsyan de prezans li. Li se pi gwo byen nou. E Jezi anvi rele nou. Nan, e Jezi, li vle revele nou bonte sa a pou nou plis ke, m kapab di, ke nou menm nou plis anvi konnen l. Se poutèt sa, li te pran lachè a, li te vin fè l moun. E se poutèt sa, li vide Lespri Sen li a sou nou. Se poutèt sa, li vrèman tout antye prezan nan Lekaristi a nan chak mès. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, fèt Transfigirasyon an ap envite nou pou nou kite move chemen fènwa yo pou nou vin antre nan lavi Jezi a. E se lavi sa a li pwomèt nou. Li di moun ki kwè, moun ki tande pawòl li a, ki mete l an pratik, e moun ki manje kò l e ki bwè san li an, ebyen menm si w mouri w ap viv. An nou kwè nan Jezi sa a, an nou mete konfyans nou nan li pou jiskaske l retounen. Se pou Bondye beni nou.